Hello mes amis, sa kap fèt? Mwen espere nou tout anfòm, pa lagè Dye gen tout pouvwa. Jodi a nou vin avèk videyo sa pou nou pral montre w kòman ou kapab bloke yon moun sou Facebook e kòm menm kote a tou ou kapab debloke moun nan tou, se nan menm pwosesis la ou kapab debloke moun nan kòrèkteman. Pou fè sa ou prale sou Facebook, sou telefòn ou an. Lè w rive sou Facebook, w ap klike adwat la sou bouton pwofil ou osinon sou 3 ti ba w ap wè ki parèt adwat la. Sa pral depann de jan l parèt sou pa w la. Ou klike sou bouton pwofil la. Sou. Lè w rive konsa, w ap glise desann anba, w ap vin jwenn li la konsa. W ap klike la kote ki make paramèt konfidansyalite. Ou klike sou li. Epi kounye a l ap vin rale sistèm sa ba w konsa. Epi kounye a w ap wè l make paramèt senp. Kounye a w ap klike sou paramèt senp. Epi l ap vin ouvri la ba w konsa. Lè w rive la konsa, w ap glise desann. W ap vin jwenn la, w ap vin jis kote l make blokaj. W ap klike sou blokaj. Epi l ap vin ouvri la konsa. Men mwen pa t gen moun mwen bloke, li parèt vid la. Ou menm pou w bloke moun nan, w ap klike la kote ki di plis la, ajoute. W ap klike la. Epi kounye a la w ap fè rechèch non moun nan. Egzanp, si m ta fè yon rechèch non moun, m ta di, ok, wè. Si m ta jwenn non moun sa konsa, epi m klike la, m sou moun nan, epi m fè bloke. M klike sou bloke. E wè anba la l di m bloke. M klike la sou bloke ankò. Ebyen se jan w ap gade a la, w ap kapab wè moun nan bloke egzakteman. Pou bloke yon lòt moun, w ap fè menm jan ankò, w bloke lòt moun nan menm jan. Pou debloke moun nan, w ap klike la, klike la kote ki di deblokaj, ou klike la, adwat la, epi w ap klike la, w ap di deblokaj. Egzakteman, ou pa wè moun sa la ankò. Moun sa deja debloke. Ebyen se konsa w kapab fè pwosesis sa, konsa w kapab bloke yon moun sou Facebook, debloke moun nan kòrèkteman. Ebyen se la nou te mete fen nan videyo a. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò.